Pa gen pi bèl bagay ki rive w lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Sa k ap fèt YouTube, kijan nou ye tout moun? Bonswa tout moun. Yeah, jodi an nou kontan vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Epi nou ap di, videyo sa nou vin ansanm avè l jodi an, li ap vrèman diferan epi se yon videyo tou ki ap toujou la chak jou sa rive. So, Yeah, nou ap poste videyo ki gen rapò ansanm avèk konsèy samdi oubyen dimanch. Si nou pa poste samdi, n ap toujou poste l dimanch. Men weekend lan, se pou konsèy, epi nou kab debat sijè ladan tou. Yeah, tankou nou pran samdi oubyen dimanch, nou ka vini, yon moun ka poze nou yon kesyon ki gen rapò ansanm avèk relasyon l, oubyen nenpòt bagay ou ka toujou kòmante anba videyo an pou ka di. Yeah, nou ka di tou se kesyon pou poze nou, paske nou gen dwa toujou panse avèk konsèy ki ka ede moun, epi ou gen dwa ou menm se pa konsèy sa ke ou bezwen, e sa fè li toujou bon pou ka mande nou konsèy lan dirèk, epi nou menm n ap pote videyo a. Yes, epi youn, lè yon moun ou mande nou yon konsèy, ou ka toujou ekri nou sou Instagram ki se Marckendy and Reina sou Instagram nou, menm non a Facebook nou an, paske lè ou fin mande nou yon konsèy, li ok pou nou ka konn bokou plis ke sèlman sa ou di an, paske lè ou di yon bagay li fè nou panse, e nou ka vini nou bay yon repons ou pa satisfè, but si nou gentan fè yon ti chat ansanm avè w, nou konnen yon ti kras plis de sa ou anvi konnen an, konsa nou ap ka debat sijè an pi byen, w ap ka wè nan plis limyè de kisa vrèman ke nou vle pale. Yeah, epi tou nou just tankou ap bay opinyon nou, menm jan tout moun ka bay opinyon de yon sitiyasyon ki kapab petèt ede, men tankou jan nou toujou di nou pa konseye. Yeah, nou pa yon konseye, so nou just bay opinyon pa nou avèk sa ke moun mande nou, sa ke nou panse. Epi nou di. Yeah, so si ou gen yon konsèy ou kapab kòmante l anba videyo sa a, oswa si ou bezwen nou pale de yon sijè ou kapab kòmante l tou anba videyo a oubyen ekri nou sou Instagram, Mackendy Reina oubyen Facebook Mackendy Reina. Yes, so chak samdi oubyen dimanch nap jwenn repons yo. Epi premye sa sijè nou pral pale de li jodi an. Premye sijè a se yon moun ki te konnen ke li ap viv avèk mari l nan kay epi tou yo gen yon timoun ki genyen 2 mwa ki fenk fèt, li pap travay, li pa genyen fanmi, li sispèk nèg la ap twonpe l paske nèg la rantre byen ta nan lannwit lan, lè li pale avèk nèg lan, nèg lan di l pwomèt ke l ap kite kay lan e nèg lan fè l wè ke li dòmi deyò menm kounya. Yes, so sa nou ka di nan yon sitiyasyon konsa, mwen ap di nan yon relasyon, m panse kominikasyon li vrèman enpòtan e pou jan fi an li menm li fè konnen ke li pale ansanm avèk gason an, ke misye fache, li tèlman fache li fè l wè ke l dòmi deyò, mwen ka di Pou mwen menm nan relasyon an li gen yon bagay ki manke m panse petèt li kapab pwoblèm pa mesye an li ka yon moun ki tèlman emosyonèl yon moun menm si li antò li pa admèt ke li antò ki fè li chwazi prefere blese w bokou plis al dòmi deyò olye ke li ka mete w chita rakonte w fè paske w ka panse li ap twonpe w poutan l ka pa verite. Paske anpil fwa, moun nan konn chanje tanperaman l ansanm avè w, pandan se ou menm tou ki ka chanje. Epi ou panse se moun nan k chanje. Paske ou fèk gen yon timoun, petèt li gen dwa tankou se chanjman k ap fèt nan kò w ki ka aji sou moun nan. Moun nan gen dwa se nan lari li pase tout tan l paske fi sa bon move jan nan kay lan. So si tankou ou konnen se pa konsa l ye, ou pa bay moun nan pyès move jan, ou kapab toujou eseye pale ansanm avèk moun nan. Yes, paske anpil fwa ou konn anvi panse yon moun pa ok, men ou menm ta di bay tèt ou yon ti chans pou ka panse ansanm avèk ansyen ou menm nan, jan ke nou te ye nan relasyon an, èske ou still toujou moun sa, oubyen èske nan ou menm pa genyen yon chanjman? E si pa genyen yon chanjman, si se moun nan ki chanje, but relasyon ou menm ou konnen ke ou pa chanje ansanm avèk moun nan, e ou pale ansanm avèk moun nan, li pa vle konprann ou, m panse relasyon nou ka te toujou gen pwoblèm ke ou ka pat janm wè. Paske anpil fwa, anpil moun nan relasyon, yo toujou panse ke relasyon an bon malgre relasyon an li gen yon pakèt pa bon ladann avèk espwa ke entèl gen pou l chanje, oubyen anpil moun al fè pitit tou akoz ke moun nan ka wè entèl tèl fason ansanm avè m, si m gen yon pitit ansanm avè l, pitit lan ka fè relasyon an vin pi oke. E anpil fwa, pitit bokou agrave plis. Yeah, epi tou, pafwa tou, li konn dèske ou vin genyen pitit lan, epi ou vin panse tankou gon siperyè ou twò ye paske m ba ou yon pitit kounya, kounya m vrèman nan vi w, epi gon fason ou vin ap aji ki vin pa nòmal ansanm avèk relasyon an, li kapab vin konsa tou. Paske pitit bokou nan kraze relasyon. Yes, paske anpil fwa, yon timoun nan yon relasyon, konn anpil moun panse lè yon timoun fèt li kenbe relasyon an ka di yes relasyon sa ap rete pou tout tan men m ka di li se yon manti anpil fwa timoun bokou nan kraze relasyon paske anpil gason li ka te renmen w akoz ke ou te sexy kounye w ka vin devlope ou ka vin pi gwo ou ka vin tankou yon moun ou ka te konn Abiye yon fason, rad yo pa chita sou ou menm jan. Sa vle di, anpil moun pa prè pou relasyon. Anpil moun prè pou yo renmen sèlman, men yo pa prè pou yo gen yon madanm. Sa vle di, moun ou ansanm avè l lan, e sa m ka di, kòm ou p ap ka pale ansanm avè l ankò, pou pral eksplike l, fè l konnen tout bagay sa yo a. Bon, anpil moun m ka di, si sa yo, se sa ki pwoblèm pou relasyon, eseye analize moun nan, eseye Pa pale anpil nan tèt moun nan. Eseye pran mari w, mete l chita, fè l konnen cheri kisa mwen ou genyen ansanm avè m. Ki èske mwen gen yon bagay nan mwen menm ou pa renmen oubyen ou vle m chanje? Poukisa relasyon nou pa t tèl fason li vin konsa? Poukisa n pa kontinye menm relasyon ke n te genyen an? M panse si petèt ou pale a mari w, li ka eksplike w oubyen m ka di Sa ki pi mal nan sa ke ou di an, se akoz ou di ou pap travay e ou gen yon pitit, sa vin fè li ka fè ou soufri plis. Paske mari ou ka pa renmen ou, oubyen li ka pa renmen ou ankò, oubyen li ka pa vle ansanm avè ou ankò, but si ou gen yon pitit, m ka di, m pa pral di ou kite relasyon an. Yeah, m pa pral di w kite relasyon an, m ka di plis fokis sou pitit lan, ba li tout atansyon li merite epi tou pa tèlman fokis tankou si w pa gen aksè pou pale ansanm avèk nèg lan, pa tèlman fokis sou sa, just fokis sou pitit lan paske li vrèman frajil lè tankou w se yon ti nouris epi w pral fè move san pou fason nèg la ap aji, pa tèlman fokis sou sa. E w di tou ou pa genyen fanmi bò kote w, tankou si tankou. Paske pafwa lè tankou yon moun fèk fin akouche, moun nan ka toujou santi li fatige nan li menm, li ka toujou santi li parese tou. Pa neglije tankou si kay la yon fason pou kapab mande nèg la yon sèvis paske lè tankou yon moun fèk fin akouche, gon pakèt bann travay ki pou fèt. Gon pakèt bann travay ki pou fèt, genyen lave pou toujou lave. Si tankou ou pa kapab, epi ou toujou pale ansanm avèk nèg lan tou, paske nèg lan gen dwa di, oh, fi sa vin vrèman salòp. Epi se ou menm ki pa pale ansanm avèk moun nan. Ki fè tankou moun nan pa konprann ke m pa kapab kounya, m santi m fatige, m santi tankou m parese oubyen pitit lan pran tout tan m, li gen dwa wè yon pakèt bann chanjman anndan kay lan, li pat konn wè epi sa vin fè tankou li pase tout tan l nan. Yes, epi anpil moun tou, lè yo gen yon pitit, yo kite pitit lan tou chanje relasyon yo. Pa egzanp, ou ka vin bay mari w mwens atansyon ke jan ou te konn ye avan akoz ke ou tèlman admire timoun sa, akoz ou fenk genyen l. Se yon bèl bagay pou gen yon timoun, but anpil gason pa konprann sa, pou yo konprann ke lè ou gen yon pitit ke ou fè l avèk yon moun ou renmen, atansyon ke ou bay timoun sa, se lanmou ke ou gen pou mari w ki koz ou ba li l, but anpil gason yo still bezwen Yes ou gen timoun nan oubyen gason an ka bezwen w timoun nan ap kriye li bezwen w nan menm tan e sak fè ou fasil di on fi toujou gen 2 bebe li gen pitit li an e li gen mari l an menm tan paske gason fi an bokou plis konprann lè ke l gen yon pitit. Yo fasil di konsa tou tankou fi toujou plis tankou sansib e toujou plis renmen avèk kè but gason plis panse. Tankou ou menm ou gen dwa wè se bay timoun nan lanmou, bay timoun nan lanmou, epi wap wè gason an li menm kisa lap panse ansanm avèl se ki avni pitit sa. E ou menm se sèl lanmou wap panse. Yes, sa vle di m pral diw mari w m pa konn kijan relasyon an te ye avan. Men si nou te gen yon bon relasyon avan, konnya nou gen yon timoun, mwen panse nou nan yon moman kote ke lavi nou fenk kòmanse. Paske lè w gen yon timoun, vi w te gen avan li vin konplètman diferan. Timoun sa, Li vin diminye nan vi pa w, paske li menm li gen yon vi fòk ou prepare li menm tou. M ka di relasyon w lan nou ou bezwen pale avèk mari w bokou pi byen ke jan w te pale. Anpil moun fè diskisyon avèk yon moun epi yo di w yo pale avèk entèl. Mwen si ke lè w pale ak yon moun, moun nan pa ka fache sou w. Men lè w fè diskisyon an moun, moun nan ap toujou ba w ekskiz, li ka te toujou anvi dòmi deyò. Epi ou vin nan kay la w pale nan tèt li, epi l pran pòz se pale an, pandan l te plan l depi yon bann tan. Bon, m ka di, eseye bay tèt ou yon ti chans, pale ansanm avè l, fè l konnen kisa w vle pou chanje, oubyen si ke ou wè vrèman tout sa w fè relasyon w pa mache, m ka di, Menm se pou timoun nan, bay relasyon an yon ti tan, rete ladann an atandan ke si w nan yon peyi, tankou m pa konn si w Ayiti, si w nan yon peyi etranje, si w nan yon peyi etranje, nenpòt peyi an m sur ke ou ka jwenn yon ti travay kanmenm, so bay tèt ou yon ti chans, rete. Pran ti pasyans soufri pou konnya akoz ke ou gen yon timoun epi chèche met tèt ou yon ti jan plis endepandan tou paske anpil fwa sa enpòtan pou nan relasyon ansanm avèk yon moun pou moun nan ka feel ke yes ou ka bòs tèt ou ou pa sou kont li sèlman pou moun sa konnen maten midi swa se sèl espwa l ou genyen sanli ke ou pa ka viv eseye chèche apre ak ti nouris lan. Chèche al travay, si ke ou son moun ki enterese ansanm avèk, ou vle al lekòl ankò, al lekòl epi fokis tèt ou, si ou konnen wap gen yon lòt relasyon, a avan ke ou panse nan lòt relasyon an, pou gen yon timoun eseye pale avèk moun nan dabò, eseye chèche konnen moun sa, e pa sèlman pou moun nan pral di w, cheri mwen renmen w, but Konnen èske moun sa, li ap renmen w nan tout tan. Èske moun sa l pa t toujou wè nan je pa l ou s on mennaj pou li, but ou pa janm on madanm pou li. Paske anpil fi toujou konnen depi m avèk yon moun, m ka madanm moun nan. Men yo pa janm gade moun sa kòm yon moun, èske moun sa prè pou l yon mari? Èske lè m ap pale ansanm avè l, Repons ke l ban mwen yo, se repons on moun ki prè pou l marye. So, ou ka prè pou madanm, epi w ansanm avèk yon moun ki se mennaj sèlman, m vle ban m di w, si w ap gen yon lòt relasyon, pa fè menm erè a, oubyen relasyon sa a, ou kase w pwoblèm nan anndan l, m p ap kondane mari w, eseye pale, epi konprann tèt ou, konprann mari w, epi m panse tout bagay ka vin ok. Yeah, so, nou ap di, Sa se te opinyon pa nou sou on moun ki te poze nou kesyon de relasyon l, fè konnen men kijan relasyon l ye. Si ou menm ki ap gade videyo sa a ou konprann on ti kras nan story an tou, ou ka toujou bay opinyon pa ou paske moun nan li ap gade videyo an, paske nou fè videyo an pou nou tout ki sou chanèl lan, but jan nou di chak samdi nou ap toujou vini ansanm avèk on diferan sijè, pafwa n ap vini ak plizyè ansanm but sa a nou te vle bay ti detay anplis n ap di. Kòmante, di kisa w panse, ki konsèy ou ka ba li antanke yon moun ki fenk gen pitit, yon moun ki jèn, ki anvi konnen kisa pou l fè nan relasyon l, nou ap di nou renmen nou anpil. Si w te renmen ti videyo sa n ap gade kounye a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, envite yon fanmi w, yon zanmi w pou abòne ansanm avè nou. Nou renmen nou anpil. Bye! Ou pa chwazi koulè.